Nou di bonjou, bonswa a tout moun ki abòne nan mond lan avèk chanèl nou an ki gen non l ki se W Prin Art Guito Détermination. M toujou defini art sa a pou nou. Art sa a ki ekri ART ki sinifi bote. Ki sinifi bote, la beauté. Se sa ki art la. Enben, nou p ap pran anpil tan. Jodi an la a, m pral pale nou de 3 pren. 3 pren. 3 pren maten an la. Premye pren an ki di yon moun ki fè pati domèn ar la, li se kreyatè. Premye pren an, yon moun ki fè pati ar la, li se kreyatè. Personne qui pratique un art, créateur dans le domaine des arts. Sa se premye pren an. Yon moun ki pratike atis lan, li se kreyatè. Dezyèm pren an ki di, un peintre doit savoir harmoniser à la création d'œuvre. Pent lan, li dwe trè amoni lè l ap kreye èv li, kreye, kreyatè. Epi twazyèm pren an ki di, un peintre doit savoir harmoniser à la création d'œuvre. Wè, kreye toujou. Yon pent, yon atis pent, se yon moun pou ki trè amoni lè l ap kreye èv li yo, lè l ap fè travay li yo. Nou wè kreyatè. Pa bliye tou, premye kreyatè a ki se Jewova, ki se Yawe. Se misye, se mèt sa, se granmoun sa, se wa sa ki premye kreye. Okòmansman, nan Jenèz premye, Dye kreya lè syé e latè. Sa se premye atis, premye kreyatè. Apre sa, tout lòt yo se imitatè, moun k ap imite Kris yo ye. Ok, pa bliye abòne avèk nou e nimewo telefòn nou an se 37 75 45 67. Ok, pa gen pwoblèm, n ap kwaze pou yon lòt videyo.